Jackson. Te passeront, mais mes paroles ne passeront jamais. Jezi-Kris kloure sou bwa di Kalvè akoz de peche nou. Se poukwa Dife Kreyòl Production vin avèk Dieu Pouvwa. Poukisa nou rete nan rebelyon, nou pa pran Sovè a? Papi Will est déporté de rébellion kont pawòl la. Kala e Wizi kont pawòl la. Shelly ap aprann Ewo pawòl la, malgre Ewo te kont pawòl la. Black e Tijèn plis kwè nan bwè ke yo tande pawòl la. Jude Sage menm menm plis kwè nan fimen, bwè epi. Nèg ou pran nèg. Non, fò m al bay mesye yo pawòl la. Bonsoir la belle. Ki bagay bonswa sa? Oh, nou gen yon sa. Fò bay timoun konsa pa. Paske nou wè vini saj lan. Donk, èske nou aksepte Jezikri nan lavi nou deja? Jezi, Jezi Kris men la. Ou konn Jezi Kris la? An nou wè mesye, Jezi Kris la. Bon kote Jezi Kris ou pa wèl men li wi men Jezi Kris an nou wi. Kèt. Vini peche moun bwè la, vini yo bay Jezi de wa. Bon se bagay serye la vini la wi. Medam nan foure san anpil wi. Pèmèt mache pa bwè gwòg mwen konnen vin ap wi. Non, kite, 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 kite l pale, kite l pale. Jezi de what? Madanm ou ka pale. Ou konnen se gras a Jezikri ke nou egziste? Nou pa konn sa? E jan w ye a la m pa kwè w ka vin ban m Jezi. Men m deja gen Jezi nan mwen deja. Nou tèlman gen Jezi ti nonm genlè mete w ajenou pou nou ba w Jezi. Ou menm ou ta vin ban m. Jan m wè w la. Jezi, mete w ajenou la. Kòmanse. Nou pa bezwen pale sa mesye. Jis m tap pale nou de Jezi. Nou konnen se li menm ki mèt linivè. Donk nou pa bezwen fache, move. Èske pa gen nou la ki ta renmen asepte l? Yes. Nap di mesye, wi ma sœur. Wi ma sœur. Fout! Fout! Men avan m asepte l la, m ta renmen pou pran yon ti kou ansanm avè m. Sa e tou? Sa e oh! Nap pase pawòl Bondye a nan betiz. Fòk nou pa fè sa. Bondye ap pini nou wi. Donk m ta swete ke pwochèn fwa lè m pase pou nou di nap asepte Jezikri. Pawòl Bondye a nan betiz se ou menm. Wi non, wi non cheri, wi non, wi non, nou renmen w, nou renmen w anpil. Gade abiman, gade abiman ki kap bay moun levanjil. Nou renmen l. Ti bout ti tèt bagay li, wè bouda l menm vye bagay. Gade Ok mesye, ciao, a la Madanm, madanm, ou pase sware avè nou pito. Tèt bon avè nou. N ap relax nou la, ou menm. Pase sware a sèlman avè nou, ou konprann. Jezi renmen w, Jezi renmen w, Jezi renmen w. Madam, ciao. Ou ta byen bon bagay pase nan bò bouch ou. Alò wi, Jezi. N ap tann ou nan baz. Ta fè dyè, ta fè dyè grav. Ti non gen chè. Kèt mesye. M ap bay mesye levanjil la yo pa vle pran l. M p ap dekouraje m ap toujou fè travay mwen. M p ap dekouraje. Ah men nan gyèt menm ledi a klè anpil wi papa. Gad yon kaka mesye. Sa gen vyann nan vyann li. Oh manzè mate. Mate la mate. Mesye. Oh gyèt men gad yon ledi. Bonswa madam. Kòman nou ye? Anfòm. Ou pa wè m anfòm, ou pa wè m anfòm, ou pa wè byè m nan men m. Ou pa wè m. Depi maten m ap wè jan m wè la la sanble w sè legliz wi men. Oh sè legliz? Oh ki bagay legliz w ap di m la? Ou pa wè kleren m ki nan men m? Nou tande pale de Jezikri, ou pa wè sa k nan men m nan e Jezikri m li ye. Jezi a vini, chak lè m chouche Jezi a vini. Non mesye sa yo pa ka fè anyen pou nou. E byè lan pa ka sove lavi nou. Nou konnen e Jezi ki sovè an, se li menm ki ka sove nou nan danje, ki ka epanye nou nan tout sa ki pa bon, menm sa n ap fè an, si n asepte l, nou pa, n ap di, oh, m te nan yon vye vi. Nou pa ta renmen asepte Jezikri? Yo, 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 gad yon kaka, asepte Jezikri. Manzè fou wi men. Ey, talè, sa, sa, a sa pa di m al ban m de bak. Yo. De bak, jan m ap gade manzè la papa, yo, manzè, yo, jan m ap gade manzè la, manzè ka ban m bil, m ap peye cheri. Ka ban m bil, m ap peye. Ou poko janm tande mizik sa cheri. Sa m ap di nou menm si nou pa vle tande, Jezi renmen nou anpil, li ta renmen nou retire nou nan sa nou ye a. Dakò. Gade, gade yon kaka, sa manzè ap di m la. Yo, yo, cheri, yo, cheri, yo, cheri, ban m lè a, ban m lè a, cheri. Ban m lè a, wè, m pa Wi, pa bliye Bondye renmen nou. Ou te dwe deplase la deja. Ok, dakò, mèsi. Si ou okipe imilyasyon, ou p ap janm kontinye ap kwè. Verite pa janm fasil. E chemen verite a difisil. Kontinye, e Bondye ap fè w. Madam. Bonswa, madam. Donk, m nan jounen evanjelizasyon. Donk, m te tou pwofite, pandan ke m rankontre avè nou an, pou m pale nou de Jezikri. Pou pale nou de Jezi. Èske nou asepte Jezi nan lavi nou? Bon, èske ou pa wè lòt moun pou bay Jezikri an? Paske sa fè lontan depi y ap pale ke Jezikri gen pou l retounen, m pa janm wè l retounen. Poukisa se mwen menm avèk madanm mwen ou vin di sa? Pa lòt moun? M pa menm konn si se e madanm ou akonpanye. Donk se levanjil la m ap bay. Chak moun m rankontre sou chemen m, m oblije fè travay lan. Mwen fè travay mwen. Ok. Men se e sa w fè menm paske tout nèg sou katye yo toujou di konsa ke depi yo kanpe se sa w ap mache fè se mache ba yo levanjil e sa sèlman w fè? E prese sou wout mwen, m kanpe, m bagay. M panse kèk pèdi w pèdi w ap mande kèk enfòmasyon wi menm. Èske se pèdi w pèdi oubyen ou pa konn kote pou fè? Nou kapab ede w pou fè wout lan. Non, m pa pèdi non, m pa ta renmen nou pèdi. Men mwen pa pèdi. M pa ta renmen nou pèdi. Genlè yo ki sanble pèdi. Bon kote nou ye la nou pa pèdi non cheri bon. Nou pa pèdi nan wout lakay nou. Nou pa bezwen fache. Nou pa bezwen fache. Mwen nou nan yon rankont k ap fèt. Non kenbe rankont la madam. Kenbe rankont la. Sèl bagay m ap di w mwen prese la ale gafò mwen m te sou wout mwen m ale. Ebyen ok mèsi. M kontan pale avè nou. Sa k ap pase nan mond lan konsa? Apa moun yo pa kwè nan pawòl Bondye ankò? Sa fè mal wi. Depi menm lè m te rankontre, men yon pawòl li te di mwen, poko gen moun k ap mache avè m pou lavi fini mal. Mwen gen yon zye. Ou genlè konprann. Gen yon zye. Sa k voye w la menm? M vin fè yon ti pale ansanm avè w. Ou bezwen m wi? Wi, ou ka akòde m 2 minit pou m fè yon ti pale ansanm avè w? Bon, m pa yon gwoup mizikal. Ou ka pale avè m. E pale avè m non bote. Sa monte sou kè m pou m di w ke Bondye vle retire w nan sa w ye an. Nan kisa w ye la? M chita pou kò m, m pa rantre nan afè moun. Sèlman ti bòz mwen, mwen ale. Men ou di ke m retire kò m nan sa w ye. Yo di w m ap vòlè. Men ou pa ta renmen kite l? Feeling mwen wi, nan lòt mond m ye la wi. Non m pa kwè sa e feeling li ye. Pa gen brikè sou ou la bebe? Non m pa mache avèk bagay sa yo, se la bib. Bib. La bib. Eh pale non madanm pou ka demaske w, m anvi rale la wi. Donk m ta renmen kite sa w ye an pou asepte Jezi. M ta renmen kite sa men asepte Jezi. An men di Jezi m asepte l deja, e li kreye m wi. Non si w asepte l w ap yon lòt moun, ou pap menm jan ankò. W ap kite tout sa, hein, bagay k ap gate non w ap kite l epi li pa bon pou sante w tou sa. Gad kote m chita tifi a vin banm pwoblèm wi. Gade, di Jezi m renmen l tou ede. Ou mèt ale, di Jezi m renmen l tou. Mèsi pou apèl la. Se te lontan la, lè konsa la. Atè a t ap dous pou ou la wi frè. Matlòt ap ye wi. M pa t ap gen pwoblèm a sa. Depi e pou Jezikri, nenpòt sa k rive a, Li di Jezi ankò. Ban m rale brikè m. Men l di. Non ou mèt kalme w mon frè, ou mèt kalme w. Jezi renmen w anpil. Ebyen ok m ale wi. Lè Jezi di l m renmen l tou. A la pwochèn m espere yon lòt fwa lè m rankontre. E m ap di wi, m ap di wi yon fwa wi. Ebyen babay. E babay, mèsi. Raye bouda w. Gade chita sou tèt la. Son Bondye k ap veye sou nou. Alelouya. Orchestre de bonheur. Ann reyini, ann fè lwanj pou Seyè. Alelouya. Gen de lè m ta pran la.